Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Loubens. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. But, videyo jodi a, guys, se yon bagay ke mwen menm, mwen pa ka kenbe l sekrè. Se sa k fè m kouri vin yon ti kote pou m fè videyo a. Monchè, sa ke m vle pale nan videyo a, se kote ke mwen vle fè nou konnen ke mwen isit la nan Repiblik Dominikèn, gen de bagay mwen wè, franchman mwen sezi. Paske moun toujou ap pale nan zòrèy mwen di, ah, li difisil pou Ayisyen fè sa, li difisil, Ayisyen pa gen opòtinite isit la. E ke jodi a mwen bagay, guys, mwen apèn fin manje la, ou konprann, mwen apèn fini, epi m kouri vini, m di ok, fò m fè videyo sa, menm pou m moutre fanatik mwen yo, tout sa ki ta gen ide vini nan Repiblik Dominiken, m ap ankouraje yo vini. Men avan m kòmanse, guys, m ap pwofite di nou, pa bliye, nou konn modòd lan deja, se abòne, se kòmante, epi se pataje videyo an. Pa bliye ban m yon like, paske lè nou ban m yon like, kanmenm nou ede m avèk viewer yo. So, mwen vrèman kontan jodi an, e m santi m fyè pou m pale avèk nou. Ok, nou prale trè byen pou m di nou. Jodi a, mwen desann nan restoran an, kote m pral desajounan an, epi desajounan dejene, kote m pral dejene an, epi mwen wè de sitwayen kanpe. Men nèg yo wè m, nèg yo pa konn si se Ayisyen m ye. Epi yo, paske kote m ye an se Ameriken ki la, Kanadyèn, se yon otèl. Epi misye l ap travay nan otèl lan, epi l di m, kisa w vle, an anglè. Li di m, kisa w vle, ou vle m ba w yon chèz nan kwen oubyen ou vle yon chèz devan? M di misye, non, men aksan misye gentan fè m santi misye se yon nèg ki sòti nan Ayiti m nan. So, m di misye, ban m di w baz, ou pale kreyòl? Misye di, wi, m se Ayisyen. Misye di, e ou menm? M di, men gade m byen, men. Misye di, wi, m se Ayisyen, m se Ayisyen, ok. Menm kote a, misye di m se Ayisyen, menm kote a, m di, ok, kòman w ye, bagay? Misye di m trè byen. M di misye, kòman w fè ap travay nan yon otèl, yon gran otèl konsa? Misye kòmanse ap eksplike m pwosesis lan, m wè sa vrèman enpòtan. M di, mesye, li vrèman enpòtan pou m ta gen yon entèvyou avèk nou. Nèg yo di konsa, ah, y ap okipe, ou konnen y ap travay, yo p ap gen tan pou yo fè entèvyou avè m. So, y ap eksplike m pwosès la, epi mwen menm, m a eksplike l a fanatik mwen yo. Guys, mwen vrèman dezole paske misye p ap ka prezante l nan kamera. Lòt la, li di m petèt pita m ka tounen, m ka jwenn li lib, paske l gen yon ti tan lib pou l manje a midi. So, n ap pale. Ebyen, misye ap eksplike m, misye di m premye fwa l vin nan Repiblik Dominikèn, li pa vini avèk anyen, san paspò, san viza, anyen, li vini ilegal. Premye djòb li, l jwenn li nan yon otèl. So, li di m li t ap travay nan otèl lan, li t ap fè foto, Photoshop, fè foto pou blan, yo ba l pousantaj. Epi l di l vin wè kòb la pa bay, li di l pral kite otèl sa, l pral nan yon lòt otèl. M di, men, poukisa w ap fè tout bagay sa yo san w pa gen papye, san w pa gen viza? Misye di konsa, se entelijans, Loubens, depi w pale anglè, ou pale pòtigè, ou pale espanyòl, ou pa bezwen anpil espanyòl, ou bezwen yon ti kal anglè, ou bezwen anpil anglè, yon ti kal espanyòl, ou bezwen franse. Paske nan otèl misye travay yo, se Kanadyèn avèk Ameriken ki la. Ou konnen Kanadyèn yo, Kanada se yon peyi ki bilengwa, se de lang yo pale, anglè, franse, paske nou gen Monreyal, nou gen Kebèk, yo pale franse. E konsa tou Monreyal pale franse, l pale anglè. Misye ap eksplike m pwosès la. Epi, jodi an, mwen vle di nou, nou menm Ayisyen ki Ayiti, ki gen yon pa, ki pale anglè. M konnen anpil ti jèn ki tèmine nan lekòl la avè m, ki te nan menm lekòl avè m, ki pale anglè. Depi n ap fè nevyèm ane, nou se rat nan anglè. Ebyen, jodi an, men pwosès nou. Loubens Tube voye nouvèl sa a ban nou. Silvouplè, depi nou gen yon paspò, nou mete yon viza dominiken sou li, vin nan Repiblik Dominiken, vin pwofite avèk anglè nou an. N ap fè kòb, mesye, n ap fè bwas, n ap fè kòb. Ebyen, jodi an, m ap fè nou konnen ke non sèlman m santi m kontan pou m pale avèk nou, m ap pwofite di nou 3 kote ki fasil pou jwenn travay lè w vin isit. Pa enkyete w, menm lè w vini a papye, menm lè w vini san papye, li fasil pou travay nan Photoshop yo, li fasil pou travay nan atelye atizanal yo, li fasil pou travay sou plaj la pou vann ekskisyon, pou vann club de vacation. Jodi an ankò, m ap pwofite di nou, premyeman, nou gen Puerto Plata. Puerto Plata se yon zòn ki nan Cibao. Yon moun, si w pase pa Wanament, si w ap soti Ayiti, ou pase pa Wanament, w ap tonbe Dajabón. Lè w rive Dajabón, ou pran yon machin, De Dajabón, l ap vin mete w Puerto Plata. Lè w rive Puerto Plata, mande pou otèl, èske w ka travay nan otèl, mande zanmi, epi zanmi ap ede w konsidere djòb, y ap ede w jwenn yon bon djòb. E ke men li. Dezyèm kote a, nou gen Sosou. Sosou a se yon lòt kote ankò, anpil Ayisyen gen opòtinite pou travay nan plaj, pou vann kolye, pou vann bwaslè, pou vann tout bagay nan plaj, e pou vann club de vacation, pou vann anpil bagay. Depi w pale anglè, w ap fè kòb zanmi. Twazyèm kote an se Kabalete. Kabalete se yon lòt kote ki vrèman enpòtan. Kabalete vrèman enpòtan. So, depi w vini la, ou pa ka pa fè kòb. Se toujou menm pwosesis lan. Paske zòn sa yo se zòn touristik li ye. M konnen Ayiti nou gen yon pakèt bèl plaj, men se pa fòt nou. E peyi an yon ti jan ensekirite, touris pa ka ale jan pou yo ta ale Ayiti. M konnen kounye a gen yon afè de kidnapin k ap fè aktyalite. Mwen vle di nou, silvouplè, tande m, abòne, pataje, pa bliye pou nou kòmante. Ankò yon fwa nou ka wè men kote m ye a la. Can you show them? Show them everything. Paske se konsa, lè nou ap travay nan otèl, n ap santi nou fyè. Depi n ap travay nan otèl, n ap santi ke tout sa nou fè, kanmenm fanmi nou ap ka manje yon pen. Paske mwen menm, lè m vin isit, mwen travay, mwen travay nan otèl. Nou ka gade otèl mwen ye la, li rele Blue Bay. So, sa se non otèl mwen ye an. Se sa k fè m di nou, m jwenn plizyè Ayisyen k ap travay nan otèl sa a, e otèl la se yon gran otèl. M santi m etone, m di, waw, kòman nèg sa yo fè travay nan otèl? E nèg la ap eksplike m, li di m, li gen yon paspò ayisyen nan men l, yon viza ayisyen sou li. M di, waw! Sa enpòtan pou m di sa fanatik mwen yo. Ebyen jodi an la, nenpòt nan nou Ayisyen m yo, m konnen m gen anpil kondisip mwen ki t ap etidye nan America avè m, anpil timoun ki t ap etidye nan Powerful Institute, anpil timoun ki t ap etidye nan VIP Institute, anpil timoun ki t ap etidye nan anpil lekòl Ayiti. M konnen gen anpil lekòl angle Ayiti. Depi nou fini timoun, nou gen yon diplòm nan men nou, pa pèdi tan nou, antre nan Repiblik Dominikèn, travay, n ap ka travay nan otèl sèlman bat pou n gen yon paspò, paske imigrasyon ti jan pafwa, imigrasyon bay pwoblèm, men depi w ap travay nan otèl, y ap ba w yon badge a inifòm, imigrasyon p ap fè w anyen, men li enpòtan lè w gen yon papye nan men w. Mèsi, se sa m te vin di nou. Pa bliye pou nou abòne sou chanèl la, pa bliye pou nou like videyo an, pa bliye pou nou kòmante. Se sa m bezwen nan men nou. Mèsi anpil. Thank you. Gen anpil opòtinite, gen anpil opòtinite, si m t ap di nou, nou p ap kwè m. But m ap eseye di nou sa. Vini, depi nou vini, nou p ap pèdi sa, ok? So, mwen renmen nou anpil. Nou konnen Loubens, se Loubens pa nou an. Pa bliye abòne, pa bliye kòmante, pa bliye like videyo yo.